Avanse. Ou wè, se yon popilasyon k ap viv dan la kras. Yon popilasyon k ap viv dan la kras. Gade kijan yon seri de moun ap pran dlo nan yon kote ki pa posib. Dizon, ou konnen, kote gen anpil mikwòb, ou wè. Kote gen anpil mikwòb la, yon seri de timoun, jèn moun k ap pran dlo la. Tandiske senatè yo, nou konnen sa deja, enfòmasyon bay sou lezond de sètèn stasyon de radyo, kote ke senatè Lambert ap, alò Leta ayisyen ap anfème kay pou senatè konbyen milyon goud? Hein? Konbyen milyon goud? Men kijan yon popilasyon ap viv? Èske se posib, medam, mesye, pou imen, moun ap viv nan kondisyon sa? Hein? Se pa posib. Hein? La, atè la. Hein? Èske se posib pou y ap viv nan kondisyon konsa? Wè? Èske w wè? E tandiske se popilasyon sa, menm popilasyon sa ki vote moun yo, ki vote senatè, ki vote depite, ki vote majistra, menm popilasyon sa, se li menm ki voye yo kote yo ye la. Yo pa gade dèyè, men nan ki kondisyon moun yo ap viv, mezanmi. Sou kan davyasyon Port-de-Paix. Mèsi.